Bonswa e bonjou tout moun, sa pral depann nan lè ke n ap gade videyo an. Non pa m se Kalibrezo San Fot e kòman kon jan nou wè ke l ekri an. Jodi a m vin di nou ke Gracia Delva li se yon moun ki onèt e jan ke l ap pale, li pale klè e nòmal. E m aksepte jan l ap pale a e Tout moun gen dwa pale avèk yon moun. Sa pral depan de jan ke w ap pale avèk moun nan. Mezanmi m ap mande nou abòne avèk chanèl lan. Konprann? Like e kòmante paske gen pi bèl videyo k ap vin toujou. M ap envite nou al tande Gracia Delva, gade l k ap pale dirèkteman nan radyo sa, Scoop FM. Vamos. Telefòn sa pa bon. Pale avèk yon moun pa vle di anyen, se kontni an, se kisa m ap di avèk moun nan. Sa vle di ke m pa kwè gen pèsòn moun ki ka anpeche m pale avèk kèlkeswa moun ki rele m antanke atis, antanke atis e antan, m panse ke senatè de la Repiblik, e tout moun gen dwa rele m. E kèlkeswa moun nan ka rele m. Men se kisa m ap di avèk moun nan ki enpòtan. La question est posée donc à ou menm pou reponn. Si ou vle au nom de la vérité, parce que on est en présence de l'histoire, si possible, lè w pale a misye sa misye konn di w, e lè w pale a misye sa w di misye. Bon, an jeneral, fò m di w ke pale avèk Anèl, mwen, nèg yo di 15 minit, 7 minit, 17 minit, bagay sa yo. Jan ou wè, bon, m pa konn aktivite Doktè Boulos, jan ke misye te di ke, jan misye di anpil fwa ke li rekonèt li se yon ekip nèg konsa ki chèf de gang, ki se lidè kominotè. M pa konn si w konn sa, m pa konn ki lòt bagay ke misye konn pale avèk yo, ki sa. Anèl al machan la wi. Se Anèl al machan. Anèl pa anmède moun, li pa anmède pèsòn moun. Epi lè misye rive, misye ap fè chanpyona foutbòl nan katriyèm seksyon ki se zòn mwen, ki se kote madanm ye. Epi misye ap fè yon chanpyona foutbòl. Se fèt Sen Jozèf, misye ap fè yon festival, misye ap pale avè m de fèt Sen Jozèf. Kèlkeswa moun nan kominote a ki mande m yon sponsor, kèlkeswa moun ki mande m l ap fè yon bann, li fè bann nan kominote a, sa vle di ke m ka toujou pale de jan de bagay sa avè l. Ou konprann? Sa vle di si l ap pale de foutbòl, li rive machan, li fè chanpyona foutbòl pou fèt Sen Jozèf, li fè festival. Ben Constant te sipoze jwe pou misye. Men di misye brother, Ben pou yon ti festival. Y ap wè Ben te mal avè l tou. Pou yon festival m pa ka peye, m pa gen kòb sa, men degaje w chache yon ti son machan, ou konprann? Si misye ap pale de li rive machan, gen de pwoblèm ki genyen nan lòt seksyon yo, li ta renmen li menm jwenn yon ti son pou l pale, pou l mete nan lari a, pou lapè, pou moun ka vin nan rara, pou moun ka, m panse ke m ap toujou ka ankouraje sa. Ou rekonèt ke w pale a misye, e misye pale avè w, li mande. Ah, jiska prezan m ap pale avè l, misye ka rele m kounye a si l vle. Si misye vle, kounye a l ka rele m si l vle. E m ap reponn misye. Pa gen moun ki ka anpeche m pale ak pèsòn moun. Men se sa m ap di avèk moun nan ki enpòtan. Mentnan, lè w ap pale avèk yon nèg tankou Anèl, ou konnen misye rechèche, ou konnen yo fè plizyè operasyon, èske il n'arrive menm une fois ke w di misye, tande, ou konnen ou gen lapolis dèyè w, èske sa p ap poze pwoblèm ke ou ta sispann pa rapò a sa yo di ke w ap fè? Se sa ki fè m pa chanje telefòn mwen. Se sa k fè m pa gen yon ti telefòn pou m pale. Se sa k fè m pa pè di m ap pale a misye paske m pa angaje m nan bagay konsa jodi an. Pa bliye ke nèg ki la a se yon nèg ki viktim, se yon depòte ki la a, yon nèg ki reyabilite. Se yon nèg ki sòti, ki gen yon istwa. Se pa yon nèg, se pa yon mirak ki fè m la a kote m ye jodi an. Se yon nèg ki gen yon kapasite, lè gen obstak, lè gen de bagay ki rive devan l, epi entèlijans ban m yon posiblite, yon mwayen pou m avanse. M te ka, mwen di tou, m te ka yon chèf de gang tou. M te ka yon dwogè nan lari. M te ka nenpòt ki bagay. Men se pa pale avèk chèf gang, pale a bandi, se pa jodi a m ap fè l si m ap fè l. M sonje atis pou lapè.